Hello everybody, byenveni sou chèn Miss Castor la, non pam se Francisca. Si se pou premye fwa wap gade, pa bliye klike sou ti bouton wouj la pou kapab abòne, e si w toujou vin gade nou, mèsi paske w tounen ankò pou lòt videyo. Ok guys, kòm nou kapab wè tit videyo jodi a, nou pral pale de Pipo, yon ensidan ki pase pandan li menm li tap pèfòme. Nou pral mete videyo a pou ou menm pou gade, epi nap tounen back pou nou ba ou opinyon nou, e nou menm nap kòmante anba videyo a. Hey, yo, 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 yo. Hey. Pa gen sa menm, pa gen sa, e pa jan w ap fè l la li. M ap kite w defoule w, men e pa konsa li ye, e pa jan w ap fè l la. Nou renmen w anpil men djaz sa pa gen dezòd sa ladan l, pa gen bagay sa. Nou renmen w. We love you. Ayisyen parèy nou ye. We love you. Exact. But dezòd li pa fèt konsa, li pa fèt konsa. Bat bravo pou li silvouplè, bat bravo, bat bravo. Se renmen renmen djaz la konsa. Men bliye pawòl yo podyab. Sa rive. Sa rive, sa rive. Zanmi voye 2 a, zanmi voye 2 a, si misye ap vini ankò. Pa fè sa. Sa pa ladan. Wè sa, li pa ladan. Li pa ladan, li pa ladan. Ditou. Ditou, li pa ladan. Ayisyen nou ye avan tout bagay, pa bliye sa. Davido, wè. Ok mes amours, kounya nou vin wè videyo a, nou konnen mwen, nou konn bout mwen, map ban nou verite a jan li ye a, map ban nou opinyon mwen jan li ye a, san manti. Premye sa map di, pwomotè yo sipoze toujou asire sekirite moun kap vin chante a, atis kap vin pèfòme a. Paske premyèman, se pa tout moun ki nan piblik lan ki renmen atis kap pèfòme a. Se pa tout moun. Mesye a te ka gen zam sou li, li te gen dwa gen poud nan men l, dayè se avèk Ayisyen n ap viv. Anyen pa sipriz mwen quand il s'agit de Ayisyen. Dezyèmman, mesye sa soumoun anpil. Ou pa atis, yo pa rele w vin chante nan mikwo, yo pa envite w. Si se odyans lan w ye, se gade w vin gade Pipo k ap pèfòme, ou pa gen okenn biznis sou stage lan. Vwa pou ta menm gentan rive ap tape moun nan, se pa zanmi w pou ap tape moun nan pou l ba w mikwo pou w chante. On vès sou li prèske pete. But anyway, m menm wè piblik lan voye dlo sou li. Li pa bon, li pa bon. E m wè sa pase plizyè fwa. Tou dènyèman Blondedy t al pèfòme Sendomeng. Mwen wè moun ki kanpe sou stage la se di y ap di mezanmi desann sou stage la, desann pou atis lan kapab pèfòme. M wè lòt atis ankò. Fòk nou fè plis efò. Paske m konnen jan bagay yo ye, pafwa ou gen dwa al pèfòme ou pa ka afford yon gwo kote, tou sa. Men w ap wè gen diferans lè ameriken ap pèfòme avèk lè ayisyen ap pèfòme. Byen ke ameriken nou pa ka konpare paske yo gen ase espas. Men kote moun nan ap pèfòme pa ta sipoze ap gen anpil moun, pa ta sipoze ap gen moun ki gen aksè sou stage la, except moun k ap pèfòme an, mizisyen yo, moun ki òganize pwogram nan. Apre sa pa ta sipoze gen lòt moun sou stage la ankò, vwa pou on moun, on sou moun vini pou l menm rive manyen atis lan, pran mikwo nan men atis lan, tout bagay. Li pa bon. Sa vin moutre tou safety atis yo pa asire lè y ap pèfòme. Lè y ap pèfòme. Sitou, mwen menm, si se mwen menm ki te atis yo, gen pafwa tou m pa konn si yo mache avèk sekirite pa yo, men ou kapab wè majorite fwa lè y ap pèfòme gen twòp moun sou stage lan. Atis yo pa gen moun ki gen moun, bon, atis yo tou gen moun ki pa renmen yo, ki ka vin fè yo mal. Si gen moun, ou pa konn kiyès ki renmen w, kiyès ki pa renmen w, paske moun k ap chante avè w la, moun k ap bagay, li still ka fè w mal andedan. So, m vrèman, bon, m sipriz m wè pa gon moun ki pouse l anba paske gen atis, m p ap lonmen non atis, m p ap lonmen non pèsòn, but gen atis m konnen la, nan HMI la, yon moun ta monte sou stage la, vin fè yon frekan konsa, y ap pouse w anba nòmalman. Y ap pouse w anba nòmalman, li pa make sense, li pa nice, li pa bon ditou. E jan m di, si mesye a te gen yon poud oubyen li te gen yon zam nan men l, li t ap lage l sou Pipo anvan menm sekirite pase. Mwen se apre l fin chante, li fin degonfle li, defoule li byen defoule, se apre sa m wè gen moun ki, gen mesye ki vin moute, ki eseye desann li. Li pa bon ditou. Anyway guys, mwen swete nou te renmen videyo a. Pa bliye ki mete yon ti kòmantè anba videyo a pou di kisa w panse de sa ki pase a. Epi, n ap pale ankò pou lòt videyo. Pa bliye pase sou www.miscastore.com pou plase order ou, gen sale nan moman. N ap wè w lòt fwa ankò guys. Mwen swete nou bon dimanch. Bye!